sa l ye menm? Bay m touche men nèg yo sal kabann mwen. E mwen kote m bay touche la? M pa la nan kaka non. Dat m di nèg la ban m kòb pou m fè kay mwen, nèg la pa vle. M ap koupe la m pran. Nèg yo vini deja ban m kòb m fè kay mwen. Kaka. Kay m ap bay. Pye m deja tou ap fè m mal. Sa nèg la vini bay. Nèg la ki t ap bay. Yo bay avè w. Bon, se avè m pou pa lage m atè tou. A nan kaka yo. Ak tout baton an vini la. Ou pa ka ban m kòb mwen ay. Ban m kòb mwen m ay lwe kay m fout kite vye travay li a m al fè wout mwen Ayiti. Non m Ayiti m pa nan pase mizè konsa. M pa nan kaka menm. M pa nan pase mizè konsa. Fuck you! Tonnè boule m mesye! Sa! M te m konn se vòlè k la, tonnè kraze m! Se bay patwon nou gen pou nou vin vòlè la, nou pap ka vòlè non. Paske m malad nan pye a. Menm ke m malad nan pye sa pap ka fèt. M ap fout nou pik! M gen kèlkeswa moun m kenbe la m ap fout pike l. M al nan tenten. Kounya m ap fè ti koze la, bon kounya m pa fout kòb. M fè boule m, fò m kenbe moun nan k ap fè kaka la. Tounen! Coño del diablo! Vin jwenn moun nan ki boule m, sèl mwen k konn sa k ap pase la. Sèl mwen k konn sa k ap pase. Sèl mwen k konn sa k ap pase. M pa nan tenten a moun mwen menm.